Mesaj sa se pou tout moun ki poko gen sponsor. Welcome US, ki se youn nan òganizasyon k ap administre pwogram Welcome Corps la, fè konnen yè ke jodi a, ki se 15 fevriye, apati de 10 zè nan maten, y ap bay posibilite a tout potansyèl benefisyè nan pwogram Humanitarian Parole lan pou yo aplike sou website lan pou fè demand de sponsor. Sa vle di, jodi a la menm, apati de 10 zè, ou kapab ale sou website Welcome US lan pou soumèt yon aplikasyon pou demand de sponsor. Chak mwa, apati de 15, y ap mete fòmilè yo an liy pou nou kapab aplike. Otomatikman, yo atenn minimòm ke y ap pran chak mwa, y ap retire fòmilè sa. Si ou pa gentan aplike, w ap tann 15 mwa pwochen pou w al soumèt aplikasyon pa w la. Si ou gen sponsor deja, pa aplike. Si ou se yon potansyèl sponsor, ou gen posibilite pou aplike pou fanmi ou, pou zanmi ou, pa aplike pou yo nan pwogram sa. Bay posibilite a sila yo ki pa gen pèsonn pou yo pwofite de opòtinite sa. E ou menm ki pa gen sponsor ditou, m ap mete enfòmasyon yo, al ranpli fòmilè pa w la. Demand de sponsor pou pwogram Humanitarian Parole lan atravè Welcome US. Ale sou nenpòt browser, mete Welcome US. Answit, ou prale nan Find Resources, w ap klike sou enfòmasyon ki gen Cuban Haitian ladann nan. W ap jwenn yon fenèt ki ba ou tout detay sou benefisyè, potansyèl benefisyè k ap chèche sponsor. Epi klike sou Register Welcome Connect. Ok? Lè ou rive la, w ap jwenn yon ti kare oubyen yon ti rektang ki genyen enfòmasyon sou kiyès k ap aplike a. Ok? W ap defile ti boy lan. Ok? W ap klike sou Haitian. Ok? Ou klike sou Haitian. Klike sou Haitian. Answit, l ap ba ou tout enfòmasyon kòman pou ranpli fòmilè lan, etc. Sonje ke chak mwa, apati de 15, y ap bay posibilite pou nou soumèt demand nou yo. Men otomatikman, yo atenn yon nivo de benefisyè, y ap retire fòmilè sa an liy. Si w pa gentan ranpli, w ap al pran chans ou mwa pwochen apati de 15.